konprann sa k pase non. Paske tou dènyèman la, ou konnen, sitou pou yon afè bagay feyton an, ou wè nou gentan gen 1000 abòne depi tou dènyèman. Sa vle di, ou konn ki tankou wè se yon tankou yon nèg ki pa sou sa menm. M pa konprann non menn. Ebyen misye bliye menn. Yo, bon. Ou wè fanatik yo, ou konnen, fanatik yo se sa yo renmen, paske yo renmen tankou lè ou ba yo remèsiman. Men, ou konn ki dènyèman avè misye te konn dizon pou m tankou pa egzanp m ta fè yon afè bagay pou m remèsye fanatik yo. Men misye pa yon nèg ki enterese a sa, men tankou misye, tankou li pa pou dòmi sa, men m pa konprann sa k pase misye non. Sa m ka fè la, mwen pa ka gen mwayen. E misye, ankò, misye te di m konsa l ap vini la jodi an, li pa di li te ka vin remèsye fanatik yo. Bon, si l vini la, bon, men ki lè l ye, men. Imajine w byen bon. Byen petèt li ka nan wout. Li ka nan wout. Wè, fò n ap kontwole men, sa k wè gen sa, si gen lòt. Sa gen la, ti mesye yo, sa gen la. Apre, non, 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 non. Bagay yo sa, wi, nèg. Oh, ou pa konn sa l ap fè non, frè m, l ap makiye. Wi, wè, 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 woz, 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 woz. Wè, koulè, wè, wè, Ou pa ka pa makiye. Ou pa ka pa makiye, apa, ou rele sa. Ap fè demwazèl. Di m non sa k ap woule epi feyton an, m pa tande Wanky menm non. Ebyen, n ap tann Wanky, bon, li poko janm vini la jiskaprezan, men ki lè li la, bon, pa gen moun ki wè. Ebyen, n ap tann li. So, nou se di kounya la. Atann, vini. Ok. Wè, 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 yo! Ah, pa gen pwoblèm. Talè, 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 kanpe. Anvan w pale. E ou, kote w ap pete kouri konsa? Talè, m pa konprann ou. E bay remèsiman ou ta fè pou fanatik yo, kote? Woy, ou bliye, ou bliye. Ou bliye? Ebyen, gade, frè m, men ki lè gen tande, degaje w. Manke bay remèsiman frè avèk ou la, se imajin mwen, e Woz. Ah, ben degaje w. Mesye! Degaje w, i fè lè, i fè lè, i fè lè. Kounya m prale, m prale lakay mwen pou m al gentan ale tire sou mwen. Anben ale, cho, cho, cho. Ale, m ap vini, wa! Cho, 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 cho. Fè vit. Mezanmi, sa e nèg la, se mesye, yo fè la menm. E pa nèg la fin di l ap prale, l ap retounen, apre sa li pa retounen. Sa li vin fè la menm? Li chanje rad, li pa nan bon. Bon, sa, sa. Mete kilòt, non, monchè. E mwen kote w ye la, ou wè nan lè sa m ye la, m vle remèsye fanatik yo, paske fanatik yo ajuda nou twòp, yo ede nou twòp menm. Sa vle di si nou pa remèsye fanatik yo, nan kisa nou ye, hein? E fò nou tann li. L ap vini, l ap vini, l ap vini. Ah, men beto, beto, wi. Ah, wè, m pa mize. Ah, monchè, e pa konsa w fè bagay yo, monchè. Bon, kanpe, kanpe, kanpe. Non, ban m di, ban m di. Donk, mwen mèsi fanatik yo. Ou ta ka di bon. Ok, ou ban nou yon lè, men. Nou sa w bwè lè a, men. Li pa bon, men. Wè, m ap prese lè. Enben, dja, kounya la fè ti bay yo yon aksyon nou pou remèsye fanatik yo, paske mwen menm, wè kote m vini la, wè kote m vini la, frè m, se remèsye, pou remèsye fanatik yo, paske sa fanatik yo fè pou mwen la, nèg yo, ah. M pa kache w, men. Non, m pa ka remèsye fanatik yo kanpe, non. Jan fanatik sa yo ede m, men. Ah, men se sa li pa ye. Non, l ap fè byen sa, l ap fè byen sa. Fanatik Wanky Production yo, jodi a nou vin remèsye Bondye an premye avèk fanatik nou yo. N ap di Bondye mèsi paske l te mete panse sa nan tèt nou e nou gen avèk staff la ki te mete men nan pat la men nou ka kòmanse travay avèk nou. Menm si ti difikilte, nou toujou kanpe fèm avèk, menm si gen nan nou la, se nou senk ki prezan la jodi a, gen kèlke moun ki pa prezan. N ap remèsye Bondye, nou di Bondye mèsi anpil, anpil, anpil. Premyèman, n ap remèsye Magic Films, Films pou nou anpil. E m toujou ap pale moun yo kijan yo sipòte nou. N ap remèsye frè Franck Cyriaque, m ka di, se yon papa pou mwen. E vrèman, li ban nou bèl konsèy, e l toujou, kote m te pran chanèl la, jis pou m te ka monetize, li di Wanky, ou mèt kite sa nan men m, m ap ede w, ou pa bezwen menm enkyete pou m gentan konn telefòn ou gen pwoblèm, m ap ede w. M remèsye Boulos Kuya, Boulos Kuya, anpil mèsi patnè m. E si pou m pa di mèsi ankò, kote m te ka pèdi chanèl mwen, m te ka pèdi chanèl la gras a Boulos Kuya, ha, anpil mèsi, kote l pran chanèl la, l mete, e kote tout moun nan YouTube mete tèt anba mezanmi lè yo te pirate chanèl la, Boulos Kuya mete sa sou tèt li, li jwenn pou mèt poze yo, m ap ranje sa pou yo. E kote li menm ki fè anpil bagay nan chanèl la pou mwen, ki ede m, kote m te gen anpil bagay jis nou arive monetize chèn nan, nou di Bondye mèsi pou sa, nou remèsye Rose Joseph. Rose Joseph ede nou anpil, toujou ap pote bon konsèy pou nou, depi m fin kwaze avè l, m ka di, e se yon moun si m pale plis avè yon moun YouTube, se li menm, Mazi. E li toujou ap pote konsèy pou mwen chak lè m gen pwoblèm. M ap remèsye Silencio Forever, Silencio, m remèsye w anpil, alyas parenn mwen. Sè Elizabeth, nou remèsye w. Baby Emerson, nou remèsye w. Miss Dosier, nou remèsye w. E Maes Leo, nou remèsye w. E Moreno Sewi, e m pa bliye, ban m pran telefòn mwen, m remèsye pi lòt moun toujou. E n ap remèsye Lydia, Makeup. Nou remèsye Lydia, nou remèsye One Team Family a kot Marie, Davidson Thibault Official. Oh my God, m manke bliye zanmi m nan, e si m pa pran telefòn nan. E n ap remèsye James, anpil mèsi. E n ap remèsye Gilles Jacquin, mèsi anpil Jacquin. Dionys, n ap remèsye Minis Love, Minis, de Minis yo, nou remèsye nou anpil. E bout Naz, Naz ki ede m nan dènye lè a, lè m te fin rive lè a, men m t ale pase dèyè videyo. Bout Naz di w pa bezwen de kè kase non, m ap ede w, m remèsye w ak kot madanm ou, ak kot timoun ou yo, e ki gen yon chanèl ki rele Samuel Mama, nou remèsye, nou remèsye Sisi and Lou, mwen sa m sonje, nou remèsye tout moun nèt e n ap sige toujou, nou e Kèla Official, Leonardo, e Info, GPX Info, e n ap remèsye tout moun nèt mezanmi, n ap remèsye yon sipèsta mezanmi ki rele, k ap bay yon bèl plezi ki rele Plezi Boul sou Facebook, sou YouTube, k ap fè yon bèl travay, k ap ba nou sipò. N ap remèsye manmi m Cassandre Clitus, mèsi anpil pou sipò w ki ba nou sipò. Fè yon live ki dire 24 è tan, dòmi al avè m. E manmi Cassandre la ap fè live la 24 è tan, nou remèsye l depi li te kòmanse l te la, li la jiskaske l fini. Nou di l mèsi anpil pou sipò li e m kwè mèsi pa sifi pou nou remèsye manmi Cassou e Gerty, nou remèsye w. Epi ba w zanmi m, nou remèsye w. Emmanuel Colin, nou remèsye w zanmi m, se anpil pou de bon konsèy pou nou an. Kenenpòt sa m pa konnen m rele Le Grand Vibe, m remèsye w patnè m e m remèsye Nadou, m remèsye Estima, m remèsye w zanmi m. Ketty Douyon, mezanmi, Andy Cadillac, mèsi anpil. Darline, Darline Jean, Darline Basile, m remèsye nou, se zanmi yo, nou yo anpil. Kore, m remèsye w. Gen toujou mezanmi, n ap chache. Moun yo tèlman anpil, mezanmi, paske m p ap ka pran tout non moun yo nèt pou m ta di. E paske m vrèman kontan, m vrèman kontan mezanmi. M remèsye tout moun nèt, pa gen jalou, gen de non ki echape m. E n ap kite staff la pou remèsye nou, menm si gen anpil moun. Sitiyasyon ki ede nou, m ka di e lakay li m t ap grandi, kanal pa nou, Simeli Silfiz, m remèsye w anpil. E n ap kite staff la remèsye rès moun yo. E m kwè tout moun nèt, m remèsye nou pou sipò nou, pou nou rive monetize chèn nan e nou pral travay plis. E nou pral met tèt nou ansanm pou nou travay e pou nou kontinye ede nou. Anpil love. E Joel ou ka salye, di moun yo mèsi. Ok, waw, fanatik yo, mwen bezwen salitasyon pou nou tout. E mwen di mèsi paske pou staff One Key Production an, paske lè tankou e t ap monte vrèman sa yo fò ladann. Sa vle di m p ap janm di tankou m pa, kòm m pa, tankou e pa paske m pa gen yon fanatik dirèk pou m ka site non l, men e sof ke ou konnen lè tankou pa egzanp w ap fè de bagay e gen de moun ki ka vle fè jalouzi, bon, m just di fanatik paske e nan sitou nan moman la kounye a la paske m te twouve anpil difikilte deyò a akoz maladi, apre sa epi nou gen epi anpil moun ki te nan gwoup la ansanm avèk nou ki echape, sa ki malad nan moman la ki pa ka prezan avèk nou, sa ki fè timoun gen tout sa yo ladann. E fanatik m yo, m ap di nou yon gran mèsi. E nou rete kwè, bon, e m pa di men sa nou ka pote, epi nou tou ankò, gen lòt moun ankò ki la ki te nan mèsi nou. E m ap lage sa nan lòt la, m chache gen lòt la ankò. Mèsi tout fanatik. I love you. Ok, donk, bonswa tout fanatik yo, sa depan de lè n ap gade videyo a, ke jodi a mwen vini la pou m remèsye nou anpil pou sipò, menm lè ke nou te kòmanse avèk yon dekourajman, men pandan se tan nou pral tèmine la, n ap tèmine avèk yon kè kontan. M ap salye Lordia TV, donk se yon zanmi ke m renmen anpil ki toujou ap salye m, menm lè m poko abitye ansanm avè l. Donk mwen renmen nou tout anpil fanatik yo. Pwochèn fwa, n ap twouve m nan yon lòt videyo ankò. Bye bye. E n ap di mèsi tou a Alikat Pierre Louis, mezanmi, se chache n ap chache non yo. Alikat, e n ap remèsye Malia, Rosna, e nou remèsye tout moun nèt, mezanmi, pa fè jalou si nou pa tande nou, paske non yo vrèman anpil. E si nou kontinye ap di mèsi, mèsi, n ap site tout non, videyo p ap menm ka fini. Nou remèsye tout moun anpil, anpil nèt. E Jimmy, ou mèt pale, zanmi m ap chache de moun toujou la pou mwen. Bon, bonswa la sosyete, fanatik One Production, salye nou, bonswa. N ap mande nou pou nou kapab ban nou fòs ak kouraj pou ke nou te kab fè reta nan wout, men nan non Jezi. Anmwe nou mande nou fòs ak kouraj pou nou kapab kontinye nan non Granmèt la. Mèsi. Way Jimmy, patnè, mèsi anpil. Kote Jimmy te pran chanèl la nan men. Jodi a, Wenky ou mèt ban m chanèl non kote entènèt mwen ta ban m pwoblèm chak mwen fè yon ti live, li di yo toujou ap pase mal. Jimmy di ou mèt ban m chanèl la Wenky m ap ede w fè lè a. M di Jimmy mèsi anpil. Lova, Lova House, mwen remèsye w anpil. E pou m di sa an gwo, e DPL Motivation, gwoup DPL Motivation pou live yo, mwen remèsye tout moun ki te fè pati l. E DJL konsa, e m remèsye yo anpil. DJL, se konsa l ye, m remèsye nou anpil. E se nou menm, m vin kwaze anpil moun nan gwoup sa yo, m ap grandi. M santi kè m kontan jodi a pou m di nou mèsi. Anpil mèsi pou nou. M santi kè m kontan anpil. M pa gen mo ankò pou m remèsye nou. Anpil love. Jerry, baz, m remèsye w anpil. Menm si w te nan gwoup la avè nou, ou pa la ankò. E ou te ban nou anpil sipò, ou te jwe avèk nou, fòk nou remèsye nou. Remèsye Jeff James Augustin ki gen bon kou tou. Ki te la avèk nou, k ap ba nou konsèy, k ap travay videyo pou nou, Jose. Nou remèsye w patnè m. E n ap remèsye nou espesyal, konnen n ap pral rele w sou telefòn pou nou remèsye nou. E nan videyo sa nou vle site non. E n ap remèsye tou kameramann nou, Le Grand Vlada, e ki pral vin sou plato a vin remèsye moun yo tou mezanmi. Gwo, gwo bout tonton. Bon, m fin bliye, m pa t ap site non. M p ap bliye w, si m pa nan pwojè a, di m sa. Ou ladan. Bon, m ap di yon gran salitasyon ak tout fanatik Wenky Production. Se te yon reyèl plezi jis pou nou te fè sa n fè. Bon, jis se jan m di nou, paske se te yon reyèl plezi jis pou nou te la. Paske vrèman, tankou travay la pa fasil vrèman. Mwen yo se jan m di nou, a chak fwa ke yon moun vini, li jis vle l abòde, se yon vrèman, se yon gran efò l ye. Jis, ann pa neglije travay la fèk kòmanse. Bon, nou ta renmen jis pou n sipòte Wenky Production. M konnen Mazi la avèk Wenky Production nan tout tan ni move tan. Li prezans li toujou la pou Wenky Production. Yon gran mèsi pou ou Mazi. Epi, jounen jodi a, e pa nou sa se k nan gwoup la. Nou konnen akoz difikilte maladi a, koz anpil nan nou pa prezan. Bon, nou oblije, fòk nou te fè remèsiman, nou oblije fè remèsiman. M ap di yon gran mèsi ak tout moun. Kenbe pa lage, toujou sipòte Wenky Production. A la pwochèn, n ap pote plis bagay pou nou.